Yo, my nigga Khalifa. Ti Daphne m vyèj men m just renmen krèy. Hey guys, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konn sa l ye deja, depi w tande vwa sa, se Lorvensky Meriva. Mwen pwofite okazyon sa pou m salye chak grenn zanmi ki nouvèl sou chanèl sa, ki nouvo sou chanèl sa, e a ou menm tou ki te la deja, ki toujou la pou sipòte chak grenn pwojè ke n lage. Ebyen, jodi an ke nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou, kote ke ou pral aprann anpil de videyo sa. Pa bliye, yon sèl prensip se toujou kòmante, like epi pataje. Se sèl fason ke w ap ankouraje nou pou nou kapab travay plis. Ebyen, videyo sa ke nou pral lage a se konsènan chicha. Rete konekte pou konn plis bagay de chicha. Mwen se Ton Jan Nwèl, m gen 65 lane. Mwen fè pati kouch nan popilasyon a risk nan kowonaviris. Pou sa, m pran anpil prekosyon. M pa mache san mas mwen, m toujou lave men m ak dlo ak savon oswa ak alkòl. Mwen pran distans ak moun. M pran dispozisyon sa yo paske m di m p ap pran kowonaviris paske viris la toujou la. Hey yo, my nigga Khalifa. Ti Daphne m vyèj men m just renmen krèy. Daprè tout analiz ke mwen fè, mwen kontwone tout espas, tout andwa ki gen festen, swa pwogram, kèl tip daktivite kiltirèl, mwen pa wè lòt bagay ke jèn yo, laplipa jèn, granmoun, e dèfwa tou menm timoun ke yo jwenn nan pozisyon sa k ap fimen chicha, e yo pa konn ki konsekans ki genyen an retou. Ebyen ke mwen menm nan staff La Pléiade, mwen te chwazi fè rechèch e sou bagay sa yo rele chicha a pou m konnen ki efè ke l fè, ki konsekans li gen. Ebyen nan nouvèl videyo sa n ap gen pou n pale w, n ap gen pou n vini avèk kote chicha sòti, ki karakteristik li epi pou nou kapab vini kote nou dwe rive a. Sa vle di ke nou fè rechèch sa pou ou, nou vin avèk ti nouvo videyo sa, se yon fason ou menm pou kapab pataje l avèk zanmi w, pou youn konnen men ki efè ke chicha fè. Chicha se yon pratik ki vin popilè nan mitan jenès ayisyen an. Se yon bagay nou souvan wè kòman moun ap fimen l nan fèt, pwogram ak lòt aktivite vibe jenès la. Kounye a li se laplipa ti jèn itilize l, lontan se te sigarèt, kounye a s on sèl bagay ki pale se chicha. Li tèlman popilè, gen pwogram w ale yo mete l gratis yon fason ke pou atire jenès la. Ebyen jounen jodi an, li vin fè yon enpak sou sante w. An premye lye, kisa chicha ye? Dabò, lè ke ou pral fè pale, swadizan ke ou pral pale de yon bagay, ou sipoze konnen kisa li ye an swa. Ebyen, chicha se yon modèl pip a dlo ki pèmèt ou fimen tabak la. Li gen tit non tout tankou water pipe e najile pou m site sa yo sèlman, chak zòn rele l yon fason diferan. Sa vle di gen zòn ki rele chicha, pandansetan gen lòt zòn menm lan ki pa rele chicha ki rele l yon lòt fason. Se swa water pipe, najile, eksetera. Se konsa. Men nou menm nou plis abitye avèk non sa yo rele chicha. Ebyen, kòman chicha sa fonksyone li menm? Yo mete tabak la nan yon sòt de douy oubyen yon ti plato. Tabak la pa boule de fason otonòm. Li sibi yon chofaj nan douy la ki separe de kolòn tib yo. E se atravè kolòn tib sa yo ke aspirasyon lafimen an fèt gras ak dlo ki nan chemen chemine a. De kisa menm tabak la an swa konstitiye? Tabak la gen ladan l 20 a 30 pousan de tabak, 60 pousan melas, ki se yon likid ki gen sik ladan l, ki fè tabak la yon ti jan molas. Rès la se yon pwodui awomatik ki bay savè varye. Tankou lè ke w ap rale chicha, swadizan ke ou wè l bay yon sant frèz, nwa de koko, eksetera. Se awomatik lan ki bay savè sa. Èske lafimen chicha a toksik anpil? Lafimen chicha a chaje pwodui toksik ladan l ki ka ba w kansè. Lafimen ke w rale a gen ladan l tabak, chabon, pwodui revètman founo ak kolòn tib yo. Pwodui konbisyon papye aliminyòm se tout yon melanj toksik. Se Òganizasyon Sante Mondyal, yon sigarèt fimen antre 8 a 12 bouf, tandiske yon seyans de chicha sitye antre 50 pou rive 100. Sa se daprè analiz ke Òganizasyon Sante Mondyal fè sou sigarèt la avèk chicha a. Sa vle di chicha a li pi rèd lontan ke sigarèt la. Byen ke sigarèt la pa bon pou sante, men efè ki fèt, ki degaje nan chicha a, li pi rèd pase sa ke sigarèt la fè a. Pa konsekan, si tout fwa ke ou t ap gen yon dire de vi 50 an, lefè ke dire de vi 50 an pandan ke ou t ap fimen sigarèt, lefè ke ou vin tonbe nan chicha, l ap redui a 25 pousan. Sa vle di ke chicha a yon ti jan parèt pi rèd ke sa yo rele sigarèt la. Èske pasaj lafimen an nan dlo a redui nan risk yo? Anpil gran fimen fimè etc eskize m toujou fè vye lojik sa ke lafimen an pa frajil akoz dlo ki nan chicha ebyen se la se la nou fè erè a mesye mesye dam dlo a kenbe yon fonksyon nan nikotin nan se sa ki fè fimen an toujou ap eseye rale plis pou l ka jwenn plis efè. Dlo a filtre 2 tyè nan patikil yo. E patikil sa yo ki prale nan poumon an dirèkteman, pli presizeman nan alvyòl pilmonè yo. Echanj antre deyò ak andedan toujou fèt. Daprè daprè fransè tabajis yon sigarèt bay 10 miligram goudwon minimòm, tandiske yon gran tabak chicha bay ant 30 a 80 goudwon. Ki tip kansè lafimen chicha bay? Chicha bay kansè nan poumon, kansè nan bouch ak nan vwa respiratwa yo. Lòt remak ke nou fè, tankou moun ki pa janm fimen epi yo gen jan de moun sa yo nan antouraj yo, yo riske fè menm maladi ansanm ak moun sa yo. Pa egzanp, si tout fwa ke w ale nan yon pwogram, ou pa konn fimen, men ou poste w nan yon espas kote moun sa yo ap fimen, pa bliye ke yo rale epi yo jete. Sa ke yo jete an li menm, ou respire l, ou rale l, ou rale l tou. Se nan objektif sa ke li yon ti jan negatif pou si w ale nan yon pwogram kèlkonk, pou pa poste bò kote moun k ap fimen paske li p ap bon pou sante w tou paske tout sa yo jete an menm an swa ke ou rale l tou. Sa vle di ke ou absòbe li dirèkteman. Yon bouche chicha se tankou yon lafimen sigarèt an ke. Yon pòch sigarèt an ke. Sa vle di ke bagay yo yon ti jan konplike nan kesyon de diferans ki gen antre sigarèt la avèk chicha. Gen gwo konsekan nan fimen chicha. Li t ap pi bon wi si w ta evite fimen. Men se dwa w, nou pa ka kont ou. Men se devwa nou tou pou n vin di w ke men ki konsekans ki genyen nan fimen chicha, nan fimen sigarèt osi. Eben nou te jis pote ti videyo sa pou ou, nou te fè rechèch sa yo kote nou te ba w tout konsekans, men ak kisa chicha fèt, men kòman pasaj yo fèt, men kisa, men ki tout egzamen ki genyen andedan chicha sa. Eben nou kontan paske ou te pran le swen pou te tande, pou te gade videyo sa e pou te pataje l, ki konsekans ki genyen nan fimen chicha. Ebyen, nou ba w randevou pou yon nouvèl seyans ki k ap pi bèl ke sa ki nou ap prepare davantaj pou nou fè w plezi. Se toujou zanmi w Clovensky Meriva. Si w bliye non m, rele m Kiki Lapliyad. Ayy!